Gwo nouvèl, moun anm yo, nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab vanse. E m vin pase yon mesaj byen rapid. Tag Media, se baz mwen ye, ekip mwen ye, right? Se sa k fè, blogè yo, ban m esplike nou yon bagay. Si yo voye yon bagay pou nou, verifye l avan. Tag Media lage yon bagay, yon screenshot, whatever, yon Leroy Alèz, L-E-R-O-Y A-L-E-Z-Z, avèk lòt foto ke m genyen sou IG m. M pa tweet anyen ki konsène a Wendy, m pa mansyone Wendy nan tweet mwen. Tag Media, yon blogè w ye, wè m pa, e sèl bagay m pa renmen. Ou pa ka konn account Twitter m, epi w pran yon radòt Twitter, yon fo account yo fè, epi w poste l kareman like it's me. M pa janm, m pa janm, pa gen anyen m bezwen di m pa di l mwen menm. Men Tag Media, ou pa ka pran yon fo account, yon fo tweet, epi ou mete l sou IG w. Ou pa gen dwa fè sa. Ou pa ka ekip mwen, w ap verifye avan ou pran l pou fè sa. M pa tweet anyen ki konsène a Wendy, m pa mansyone Wendy nan okenn tweet sa. Non, m pa fè bagay konsa. Verifye, al sou Twitter m pou wè si se mwen ki di l. Yon nèg fè fucking account YouTube yo e Twitter yo, yo pale yon kaka sou Wendy epi kounya ou menm kòm blogè ou pran l. Ou menm kòm blogè kounya ou pran l. Tankou se mwen, non, mwen menm lè m ap fè yon bagay m pa. Lè m ap di yon bagay mwen just di l. M pa janm voye wòch kache men. Tag Media, al retire kaka post ou fè avèk fo account Twitter moun ki poze kesyon kiyès ki Wendy a. M pap janm on fwa rive pou m di kiyès ki Wendy. Pou m ap, non. Vye kaka sa yo pa fè l. Men lè m fè yon bagay, m fè l grenn nan mouda epi m back up sa m di an, pa gen nèg ki ka fè m fè bak sou sa m di. M granmoun. Men Tag Media, kòm yon blogè, ou pa gen dwa fè sa. With my name on it. Se yon fo account li ye. Se yon fo account li ye. Ou pa ka pran l epi w post tankou se mwen ki fè tweet sa. M pa janm fè okenn tweet pou m poze kesyon kiyès ki Wendy. Si m gon kritik pou m fè, m ap fè l o nivo de mizik, de pwodiksyon, men m p ap janm rive pou m poze kesyon kiyès ki Wendy. M poko janm fè sa. M p ap janm devalorize yon atis. M ka ale o nivo dèv atistik la. Tag Media. Wè jan m ye, m son nèg ki cool la, m pa gen lè moun ap pale kaka, m son nèg ki tou kit. M just pa nan kaka sa. Blogè yo, lè, si se, bon kòm m te gen yon blogè ki te di li wa m te ka fini ak karyè w pandan ke, bon, yon ti egare l te ye. M pa t menm okipe l, men misye ekip mwen tou, e sa fè moun sa yo m pran limit mwen. Ou pa gen dwa, lè Leroy tweet yon bagay, m tweet li. Men pran yon fo account, epi n ap chè tankou se mwen ki tweet ki mande kiyès ki Wendy a. Non, nou twò piti, nou poko ka defèt fenomèn sa. Nou poko ka defèt fenomèn sa. Al korije devwa nou. Retire kaka nou an. Wè lè nou pran lòt bagay mwen mete m pa kè. Men pran fo account pou n ap di e mwen an, pou n kreye la ka comment lan m pa ladann. Korije kaye nou mesye. Si nou touche pou li, nou e remèt kòb la. Paske wè men menm kounya m ka fache epi m voye anpil kaka. Korije kaye nou rapid. Tag Media. Korije kaye w rapid. M ba w demi jounen.